Legliz, Bondye beni w. Ede m di, Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Bon, legliz, une fois de plus, Bondye beni nou. Non pa mwen, se Sœur Lucienne Saint-Bert. Sa pa fè lontan ke m avèk nou. E se yon reyèl plezi. Mwen beni non Seyè a pou opòtinite ke l ban mwen jodi a, ke mwen ka temwaye grandè l, paske tout sa m fè, se pou la glwa de Dye. Bon, mwen menm, mwen se yon moun, m te fèt nan yon fanmi kretyèn. Mwen kite Ayiti depi laj de 19 an, m ap viv o Kanada. Lè m rive o Kanada, mwen, ou konnen, ou rive o Kanada, ou al lekòl, ou kòmanse frekante, ou al nan inivèsite. Epi m ap chèche yon bagay, m ap chèche yon bagay ki gen gou. M ap chèche yon limyè, m ap chèche yon verite. Alò, m gen twa bagay m ap chèche. M ap chèche yon bagay ki gen gou, m ap chèche yon limyè, e nan limyè la, nan verite a, ou nan verite a pou m jwenn limyè a, ou nan limyè a pou m jwenn verite a, men twa eleman sa yo te esansyèl pou mwen. Ebyen, m patoje pasi pala nan chèche, epi dèfwa mwen rantre m al nan legliz batis, lè m rive, mwen wè moun yo, se kankou moun yo mouri. Ou konn wè yon fanal, ke w mete yon ti lanp anndan l, epi li ba w yon ti zye konsa, m parèt m wè moun yo fad, moun yo fad. M antre, m di, an, se sa k levanjil la, m met deyò. Alò, m kontinye. Ki fè mwen te arive nan kontinye fè esperyans, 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 mwen arive inisye nan sèt sosyete satanik. Mwen inisye nan Wozkwa, mwen inisye nan Riki, mwen inisye nan Franmason, mwen inisye nan Matinis, mwen inisye nan Vodou, m pran ason nan Vodou, mwen inisye nan Kabal, e mwen inisye nan kabal jwif, mwen fè kabal satanik. Ki fè m ap chèche, m ap chèche, mwen gen yon kòmsi yon bezwen pou m chèche. M ap chèche. Alò, lè m fin inisye nan sosyete sa yo, mwen vin ap fè rityèl, m ap fè rityèl, m ap fè maji, èske ou konprann? Pa egzanp, kankou, paske m se yon moun, lè m te jèn, mwen te yon, kòman m te ka di, yon coureuse, yon coureuse. Gen gason yo se coureuse de jupon, mwen menm m te coureuse de pantalon. Ki fè, mwen toujou kòmsi ap eseye si sa mache, si sa mache, si sa mache, ap fè resèt pou sedwi gason, pou kòmsi dans le sens pou moun nan pou atire l. Èske ou konprann? Paske se sa yo montre nou. Si w bezwen fè moun nan dou, si w bezwen fè moun nan kòmsi, si w bezwen yon bagay pou l ba ou. Anfen, m eseye resèt yo. Si m di w moun yon resèt mache, konnen l mache paske m te eseye l. Alò, m ap mache, m ap mache, men pandansetan m kite legliz. Epi m vin gen yon pwoblèm familyal ki se, m ka di, Bondye li menm te toujou gen yon enterè nan mwen menm. Mwen menm pa t wè l. Alò, enterè Bondye te gen nan mwen menm nan, li kite m ap patoje nan salte, men sof ke l ap siveye m. Paske si Bondye pa t siveye m, kote m rantre, m pa t ap sòti. Alò, kounye a la, lè m vini, m oblije, paske Bondye foure men pran m, mwen repanti, le 13 novanm 2015, mwen konvèti, mwen konvèti, mwen rantre nan legliz, epi m pa t gen lechwa, paske legliz sa a se te yon koneksyon, mwen rantre nan legliz. Men lè m rantre nan legliz lan, mwen di, Senyè, mwen gen tout bagay. Èske w konprann? Figure w m vin nan yon peyi etranje a laj de 19 an, kounye a m te gentan nan 60 an e pli, paske kounye a prezantman, m gen 66 an, m pral gen 67 an. Alò, gen yon seri de bagay m di, Seyè, byen de latè, m gen yo deja. Kounye a, kisa m bezwen? M bezwen konnen w. M bezwen devlope yon amitye avè w. Epi m bezwen konnen kiyès ou ye pou w ban m pwisans ke w gen lakay ou a. Alò, m ap chèche. M antre legliz lan, tèt premyè, m ap adore, m ap tout bagay. Men, se sa ki tris, lè ou pèdi, lè w dezoryante, èske ou konprann? W ap chèche, epi ou rantre, ou konnen, ou rantre yon kote pou jwenn konfò, pou jwenn sekirite, èske ou konprann? Paske mwen te santi m gen de bagay anndan m, èske w konprann, gen bagay sou nanm mwen, nan nanm mwen, mwen te vle konfese, epi m al kote pastè a, paske gon moun mwen te mennen legliz lan, lè m mennen moun legliz lan, kounye a l al pot pastè a plent mwen, m di pastè a non, se yon fo istwa l ba ou, istwa a se pa sa, se te gen yon pwoblèm de lwa, de lwa, kòmsi Èzili Dantò, epi nou te patisipe nan yon seyans, se te de lesbyèn ki te la, alò, pa la swit, kisa l vin fè? Li vin touche fès mwen, epi kounye a m di non, m di c'est quoi cette histoire là? Men non, pa touche fès mwen. Kounye a li di m konsa, le jour que m repete sa, l ap fè ti sentàn manje m. Alò m ap pale a pastè a, m ap chèche rekonfò, m ap chèche sekou. Kounye a kisa pastè a fè? Pastè a di, etandone sèvant lan di se pa vre, kounye a li preche sou mwen, li voye pwen sou mwen, li di m se livrè, èske w konprann? Alò, m vin kòmanse m on ti jan pèdi. Men m di, Senyè, m pa vin pou pastè a non, se ou m vini. Se pou ou m vini. À un point tel, à un point tel, gen de lè l rete, l ap pale, l ap pale, m di, Senyè, fè l fèmen bouch li. E vrèman, li di, ou di m fèmen bouch mwen, m ap fèmen bouch mwen. Alò, a se moman la, mwen di, Senyè, ou la vre. Li pran mesaj la, li resevwa mesaj la. Epi m ap travay, m ap fè lekti, m ap fè tout bagay. Li pa kwè m, li pa kwè, li pa kwè, li pa kwè. Mwen di, Senyè, m pèdi, men m konnen w p ap kite m pèdi. Enben, kisa Bondye fè pou mwen? Bondye pran m. Li wè nan legliz sa a, pastè a se yon diktatè. Li fè sa l vle. Li koupe lasèn lè l vle. Li bay lasèn lè l vle. Se li k dirije. Li pa genyen okenn komite, anyen. Pèsonn moun pa ka repwoche l. Pèsonn moun pa ka di l. Pèsonn moun pa ka di l sa w fè a pa biblik. Enben, lè kounye a, mwen vin al travay andeyò, li menm, li t ap priye pou m rete Monreyal. E se dan le plan Bondye, Bondye wè ke m p ap grandi nan legliz sa a, alò l ap retire m pou l al fè m wè lòt bagay. E efektivman, li retire m, epi kounye a, depi Bondye retire m, m ap grandi, m ap grandi, m ap grandi. Epi m toujou nan kontak ak pastè a. Byen okontrè, lè l rele m, li di, O, sè Lucienne, m wè w pran dimansyon wi, ou pran dimansyon. Enben, dimansyon l t ap di m pran, se nan bouch. Paske lè Bondye vin di m, Lucienne, sa w viv yo, fò w pataje yo avèk lòt moun. Paske gen lòt moun ki bezwen tande. Kounye a m deside rantre Mirebalais, m ale nan ministè Viktwa, m al bay temwayaj, m bay 3 seyans de temwayaj, tout kote, tout sa m te frekante, tout bagay. Alò kounye a, pastè ministè Viktwa la di m fò m gon kouvèti pou m ale preche e pou m ale evanjelize franmason, al fè evanjelizasyon pòtapòt. Men, depi dezyèm jou temwayaj mwen nan Mirbalè, nan ministè Viktwa, gon pèsonaj ki vin di m, Lucienne, mwen kite yon komisyon pou ou nan men pastè Amel. M di, o, pastè Amel, o, o, levanjil kòd nan kou sa, m pa ladann. M pa ladann. M pran koze a, m mete l nan yon tiwa, mwen fèmen l. Kounye a, mwen retounen Monreyal, pastè a fè yon priyè de kouvèti pou mwen. Men, se yon blòf. Paske, poukisa se yon blòf li fè? Pastè m Monreyal ap joure, di m vin rann temwayaj ke l pa ban m otorizasyon. E sepandan, pastè Monreyal la, m pa t ladan l ditou. Kounye a, lè m vin rantre nan ministè Viktwa, kouvèti an, li pa vrè. Malgre tou, Lesenyè pral fè m dekouvri kèk choz. Mwen tounen, paske yo t ap fè 7 plonje de Naaman. Mwen tounen. Si w di m konsa, si w di m ou ban m yon kouvèti kòm pou m fonksyone, kòm pou m al evanjelize de pòt a pòt, ki fè ou konsidere m kòm manm ou. Si mwen menm kounye a m rive lakay mwen Monreyal, ou rele m, ou mete m nan sou liy avèk 5 moun pou fòme yon administrasyon finansye pou kwazad 7 plonje de Naaman an, se ke m se manm ou. Kounye a lè m vini, y ap distribiye kat manm, mwen vini an desanm, mwen vini 16 desanm, y ap distribiye kat manm, yo pa ban m kat manm, yo ban m yon anvlòp dim. Kounye a m di, m di un instant, m ap swiv yo, m ap swiv yo, Epi, lè m di w sa, pastè a, li pentad, pentad, li pa fouti gade m, paske l konnen m ap suiv li. Si Bondye ka ban m otorizasyon pou m vin denonse franmason, vodouyizan, avèk tout sosyete chanprèl enfènal, m di pastè sa a, m di w twò piti. M di w twò piti pou w manipile m ni woule m nan farin. Kounye a m pa di l anyen, m di m ap suiv ou. Ebyen, pandansetan, nou nan kwazad 7 plonje de Naaman. Epi pandan kwazad la, gen yon moun nan legliz li, pa mwen menm non, ki reve mwen gen yon tèt kabrit nan men m, m ap pataje bay tout moun. E sepandan, lè l fè priyè de kouvèti lan pou mwen, li di l degrade m. Mwen te degrade. Kòman fè m degrade kounye a la pou m gen tèt kabrit nan men m? M konnen m degrade, m mache sou bawon, m ap fè priyè, se te nan yon simityè, lise a te tou pre yon simityè, m ap manke bawon dega. Ebyen, frèzesè, mesye a fè dyab manke manje m. Mesye a, DG, direktè jeneral la, wi, direktè jeneral la fè dyab manke manje m. Kounye a, lè m wè sa, m ap tann pou l di m siyifikasyon rèv lan, paske mwen, m deja wè se yon bagay dyabolik. Kounye a, m ap tann li, li pa janm di m anyen. Kounye a, m ap chèche pastè Amel. M di, ou Senyè, fè m jwenn pastè Amel. Kounye a la, mwen sou pastè Amel. Pandansetan, mwen gen yon zanmi m ki fè yon revelasyon, ki di m, Lucienne, le Seigneur di w vide w. Eben, frè e sè, m di vide m, kisa pou m pran? Yon lòk oubyen yon medsin? Paske mwen, sistèm kesyon de ni cure d'âme, ni konfesyon, m pa konnen bagay sa a, ki fè m ap ri. Ebyen, frè e sè, Bondye voye m ladann. Poukisa Bondye voye m ladann? Bondye di m konsa, fanm samaritèn nan, li pase. Kounye a la, li jwenn yon fanm ki rele Lucienne Sembert. Poukisa? L ap di w ki vi l t ap mennen otrefwa, kisa Bondye fè pou li jodi a, epi m ap fè ni franmason, ni oungan, ni sanprèl konnen pwisans lan se nan levanjil de Jezikri l ye. Poukisa pwisans lan nan levanjil de Jezikri? Paske mwen, tout moun te konsidere m kòm yon gran fanm dan la maji. M te gen yon kat VIP. Ebyen mwen menm kat VIP pa m nan, Sentespri pran l, li ban m yon kay VIP selès. Kounye a, mwen se yon sasèdòs wayal, yon nasyon sent, yon pèp. Bon, Jezi rele m byenneme sè. Ebyen mwen menm jodi a, mwen di franmason k ap koute m kèlkelanswa kote w ap koute m, E nan semèn nan, m ap di w ke franmason, y ap manje w, w ap chèche lalimyè, mwen menm m t ap chèche l, yo fè m konnen se la k te lalimyè, lalimyè pa la. Nou pa ka gen lalimyè, n ap bwè nan tèt mò, n ap pran, n ap tiye moun, n ap fè yon seri de bagay. Pa gen lalimyè nan franmason. Alò, si nou bezwen pa tonbe nan labim, Kat VIP ke nou genyen k ap mennen nou dirèkteman nan lanfè a, eseye pou nou wè. Se pa fasil. M konnen lè w fin rive nan yon grad, ou yo onore w nan grad la, ou se vilnerab, ou se premye siveyan, ou se dezyèm siveyan, ou kòmsi ou enpòtan. Ebyen, w ap desann a tout grad ou a nan lanfè. Si w pa repanti jodi a, w ap desann a tout grad ou a nan lanfè. Paske lanfè li reyèl, lesyèl li reyèl, e Kris ap tounen. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w.